Bonswa, bonjou tout fanatik Valès Ekwatè yo, kòman nou ye? N espere ke tout bagay trè byen malgre peryòd kovid 19 la ap ravaje lemond, men nou kwè ke nou menm nou pwoteje, nou byen gade, nou byen sekoure, nou pa gen anyen mal ki kapab pase nou. Donk sa fè plizyè tan nou pa pase sou paj la, nou pase aswè a se jis pou n vin di w ke gen anpil kesyon nou resevwa, gen moun ki poze n anpil kesyon, men nou pa janm gen posiblite, nou pa gen tan pou ke nou ta reponn kesyon yo, epi tou nou vle nou plis vle reponn kesyon nou yo nan fason ke nou pral reponn yo la nan videyo, paske imajine w si tout moun poze n kesyon yo, gen moun ki ekri nou prive sou paj la, gen moun ki kòmante, se nan kòmantè ki poze kesyon yo, nou toujou jwenn yo, nou toujou pran tan pou n li yo, men lè nou reponn ou konsa, sa plis enterese tou lòt moun ki ta pral poze menm kategori kesyon sa, li pral pap poze l ankò paske l ap tou tande repons kesyon ke l te poze a. Pa bliye sou paj lan nou ankouraje ou pou kab toujou genyen menm posiblite pou toujou swiv. Nou pap fè jan nou wè nèg yo ap fè l lan, mache ak zam de kay an kay pou n di w abòne avèk nou, pataje videyo, se pa sa n vin di w. Men ou menm petèt si ou toutfwa ou vle rete fidèl ak paj lan, ou vle swiv enfòmasyon ke nou pral pataje yo, e ou aske enfòmasyon sa ke n ap di w lan, ou ta vle konnen l, ou ta vle pataje l avèk fanmi w, ou kapab toujou kontinye rete tande nou, ou kab toujou kontinye ede n pataje videyo an pou lè konsa l kapab fè chemen n plis toujou. Nou prale egzakteman aswè a, se jis pou nou vin reponn avèk kèlke kesyon anpil moun ap poze, kòman pwosesis travay Ekwatè ye, konbyen kòb yon moun ka touche ann Ekwatè, e kòman pou yon moun fè tou pou l rive jwenn travay ann Ekwatè. Nou fè anpil videyo deja sou pwosesis kòman pou yon moun antre Ekwatè, kòman pou rive legalize, si se viza travay ou bezwen, si se viza etidyan ou bezwen, si se viza rezidans ou bezwen, men ki pwosesis, men ki demach pou w kapab rive pase, pou rive jwenn tout sa ke w ap gen bezwen yo. Donk nou fè anpil videyo, nou pale de sa yo deja, nou kwè ke nou pap retounen vin pale de yo ankò. Jodi an, nou pral pale de yon lòt kategori, yon lòt bagay sou kesyon egzakteman sou kesyon anplwa ann Ekwatè. Premye sa ke m ap di w, chak peyi, nou konnen tout Ayisyen ki kite lakay yo, ki rantre nan yon peyi, yo rantre avèk yon objektif. Objektif lan se al travay, fè lajan. Ankenn Ayisyen p ap rete nan yon peyi ki pa pote w byen, se sa ki rele, isit ann Ekwatè, m kwè yo te di sa 2015, yo te di Ayisyen se touris nou ye ann Ekwatè, paske nou pa vin rete, yon touris pa bezwen mwayen rezidans nan yon peyi. Imajine w, si w vin nan yon peyi, se 2 mwa, 3 mwa w ap fè nan peyi an, ou pa bezwen gen rezidans nan men w. Sa w pral fè avèk rezidans lan, paske se touris ou ye. Ayisyen an pase Brezil, li p ap rete. Li pase Chili, li p ap rete. Li vire Sendomeng, li p ap rete. Gon sèl kote l vle rive, se Lèzetazini Damerik, Lafrans, Kanada. Donk, men se nan ti peyi sa yo, toutotan Ayisyen an pa rive nan youn nan 3 peyi sa yo m sot site la, li p ap santi l alèz. Se kòmsi se 3 peyi sa yo ki paradi an, se yo menm ki pral fè w rive, men oparavan m ap di w, youn nan peyi sa yo pa ka fè w moun ke w dwe ye an. Sa k ap fè w moun ou vle ye an, moun ke w detèmine pou ye an, se mantalite w, se ideyoloji ke w genyen, se fason w panse, fason w konprann lavi. Jan m toujou di l, lavi pa gen anyen pou l ba w. Menm lè w rive Etazini, Etazini p ap fè w kado. Se travay pou w al travay pou ke w jwenn, se pran pou w pran. Menm jan ou kapab Sendomeng, nou konnen gen anpil Ayisyen ki Sendomeng ki ap plenyen ki vle kite, se pandan tou gen Ayisyen ki Sendomeng tou, si m ta di l, yon moun ki ta di mal pale, ki pa bay moun Etazini anyen regle pou li non, k ap byen viv. Donk, ann ale sou kesyon egzakteman moun poze nou yo. Kòman pwosesis travay ann Ekwatè ye? Donk, sa ke m ap di w, lè ke w vwayaje pou premye fwa, gen yon bagay pou met nan lespri w, gen yon adaptasyon ke w dwe fè avèk kilti peyi kote w rive a. Adaptasyon ap fèt lè w rive, ou konnen w te sòti lakay ou, nou konnen anpil jèn ayisyen, yo konplekse, yo p ap fè nenpòt ki bagay, yo chwazi bagay pou yo fè, epi se nou menm ki pi mal nan Karayib la, nou menm se peyi ki pi pòv nan Karayib la, bon m pa wont pou m di li, mwen oblije di l jan l ye an. E gon bagay tou, anpil moun, jèn ayisyen nou yo ki pase, yo pa vle esplike nou le pase yo, nou menm pou n ta kopye sou yo pou n ta rive. Sa se yon bagay tou nan kominote ayisyèn nan ki ban nou anpil pwoblèm, paske sa moun ki pase deja yo, yo pè pale de pase yo, yo plis pale de prezan ak fiti, yo pa pale de pase. Men nan lavi gen 3 vèb ke w pa dwe janm bliye, se le passé, le présent et le futur. Donk, kisa ke l ye? N ap di w, si m ta pran egzakteman mwen menm, m ap viv ann Ekwatè, m ap pale de Ekwatè, paske m pa t konn vwayaje deja, sèlman ke mwen te lekòl, epi mwen te ki pase Sendomeng, de Sendomeng, mwen rantre Ekwatè. De Ekwatè, mwen te pati pou Brezil, mwen pa t gen chans rive, mwen te fè yon kout pye tou de Kolonbi pandan m isit, men se pa vle di ke mwen konnen kilti kolonbyèn nan. Se pa sa m vin pale, m ap pale egzakteman de Ekwatè, paske anpil moun poze kesyon, anpil jèn ap mande kòman pwosesis Ekwatè ye, kòman travay lan ye. Premye sa m ap di w, lè yon moun nan yon peyi, moun nan di w l ap touche, pa egzanp, si m ta pran egzanp yon moun ki Etazini. l ap touche 18 dola pa è. Gen yon grenn kesyon w dwe poze l, Ki pwofesyon w? Ki kote w ap travay? Pa met nan tèt ou moun ki Etazini an di w l ap touche 18 dola pa è, ou menm tou pou konnen w prale ou pral touche 18 dola pa è. Pa panse l konsa. Ou pa ka pran yon enjenyè pou voye l nan menm panye avèk yon agwonòm. Ou pa ka pran yon avoka tou pou al fouye l nan menm panye avèk yon medsen. Ou pa ka pran yon maestro de construction pou al fouye l nan menm panye avèk yon moun, sa nou rele ann Ayiti ofisyèl. Nou pa ka mete yo nan menm kategori. Chak moun sa yo gen yon kategori pa yo. Ou pa ka pran yon foutbolè tou, ou pral antre nan yon panye atis. Sa yo pa prale, yo pap mache ansanm. Chak moun sa yo gen kategori pa yo, gen kote pou mete l. Donk, w a sezi wè, ou tout moun konn sa trè byen, moun ki fè plis kòb nan mond lan, ki ap egzèse pwofesyon li, se yon foutbolè. Yon nèg mèt fè tout tan w chita lekòl, ou pa ka fè kòb yon foutbolè ap fè. Yon kòb yon foutbolè ap fè nan yon mwa, ou menm w ap fè 5 an ap travay, ou pap ka reyalize l. Donk sa a, fòk nou klè, fòk nou sentòp sou li. Nou wè anpil atis sitou nan moman tou kòmanse ap evolye. Yo kòmanse ap pa rapò de YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, yo kòmanse ap fè anpil evolisyon, yo kòmanse ap rantre mwayen nan men yo tou. Nou jounen jodi a anpil jèn nou kite inivèsite pou yo rantre nan domèn sa a ki trè avanse. An nou rantre egzakteman ann Ekwatè, salè de baz ann Ekwatè ki se 404 dola. Lè m te rantre ann Ekwatè 2015, li te nan 356 dola. 2015, salè Ekwatè te nan 356 dola. Lè m te rive isit Ekwatè, mwen te kite Ayiti avèk yon objektif, se pou m te vin travay, pou m te vin fè lajan. Men lè m te rive, èske bagay yo te fasil pou mwen? Sa se premye baz m ap pran avèk nou, pou m vini montre nou kote bagay yo ye, epi se pa peyi kote w ale a ki pral fè w moun kote w ye. Se fason ke w pral chèche adapte avèk kilti lan pou w kapab avanse. Epòk lè m te rive isit an Ekwatè 2015, mwen rive isit mwad me, mwen te ann Ayiti, mwen te lekòl, m te konn vann pap padap, men m te vrèman wont, m te timid lè m ap vann pap padap, lè m ap wè kondisip klas mwen, mwen konn ap sere bagay pap padap la, m pa vle wè l, paske lè w lekòl, ou konn jan bagay yo ye, gon fason pou w konpòte w lè w ann Ayiti, sitou depi nèg la kite klas setyèm, uityèm, depi l atake nevyèm ann Ayiti, nèg la gentan konpòte l kòmsi l se prezidan, li pa ka fè nenpòt ki bagay ankò. Lè m te rive isit ann Ekwatè, mwen te panse se te menm bagay la ke l ta pral ye, men se te dezole, se te totalman diferan, konplètman diferan. Lè m rive isit, aprè tout peripesi ke mwen te vin konfwonte nan vwayaj mwen, epi premye travay ke m te jwenn ann Ekwatè, se te leve siman. M pa t konn pèz sak siman ann Ayiti. M pa t konn sa yo rele ke bon pèl pou vire yon mòtye ann Ayiti. Ekwatè m fè l. Paske m deja rantre nan yon peyi, otomatikman ke w ap vwayaje, gon trè jòn, depi avyon an fin depase trè sa a, ou pa sou kont otorite ayisyèn yo ankò. Yo pa gen anyen pou yo wè avè w. Ke avyon an ateri kote w prale a, ke l fè, ke avyon an fè crash, whatever, jan sa pase, otorite ayisyèn yo ap toujou di yo pèdi yon Ayisyen. Men yo p ap di avyon ayisyen, y ap di yon avyon ki te ap sòti ann Ayiti pou rantre, pa egzanp, Panama oubyen Ekwatè, se sa yo pral di paske yo pa gen anyen pou yo wè. Tout sa k ap pase avyon sa a depann de otorite peyi kote w prale, paske w deja kite lakay ou. Mwen te oblije rantre nan konstriksyon, mwen te genyen bèl chemiz mwen nan pye m, bèl ti pantalon mwen, chemiz mwen byen plake sou mwen, se avèk li, paske m pa t ko gen rad travay, si m pa t konnen se sa m t ap vin fè tou, pou mwen m te panse te vin chita, menm jan jèn Ayiti yo panse l jiskaprezan, se te sèlman vin chita epi ranmase, pase wè lajan yon kote, se sa m te panse met nan lespri m. E poutan lè m rive se te totalman diferan. Mwen travay nan konstriksyon an, mwen fè l, epi Lòt ti travay m te vin jwenn ankò, se te penti. Lè yo te mande m, ou konn pentire? M di wi. Men èske m te konn pentire ann Ayiti? M pa t konn fè l. M pa t konn pentire ann Ayiti. Mwen di wi, epi m kòmanse ap pentire. Ban mwen bagay mwen, m ap pentire nòmalman. Apa de sa, mwen te vin jwenn yon travay nan vann gaz, men patwon an te di ke l ap legalize m. Vann gaz, Se pa tankou jan m wè tank gaz Chili. Tank gaz Ekwatè ap fè 2 tank gaz m wè Chili yo. Paske tan sa m wè Chili se yon pakèt ti tank gaz, pa ti bagay piti. Sa Ekwatè ap fè 2 fwa yo. Ki vrèman lou. Mwen t al travay ladan li, patwon an te di mwen l ap peye m salè minimòm nan ki te 356 dola epòk sa se te yon pil kòb li te ye pou mwen. Paske imajine w, ou pa t gen madanm, pa t gen pitit, vi an pa chè. Epi li t ap ban mwen kontra travay tou, mwen t ap kapab al sòti viza travay mwen, aprè m t ap ka gen rezidans. Mwen te admèt ke m ap travay de 6 è nan maten pou rive 6 è de lapremidi, 12 èdtan pa jou. Imajine w, jounen an te sòti m anviwon 15 dola. Menm 15 dola pa t sòti m, paske si l te sòti m a 15 dola, l te dwe vini mwen 450 dola, jounen an te sòti m anviwon 12 dola. 12 èdtan. Mwen te fè l. Pandan m ladan l, gen yon Kiben ki te traske, li menm li te plis nan nesesite pase m. Li menm li dakò pou l fè l, l ap vann tank gaz yo, l ap gen 25 santim sou chak tank. Mwen menm, patwon an te mande m èske m vle fè l, mwen di l non, paske imajine w si m vann 20 tank gaz pou jounen an, m ap fè 5 dola. E si m sòti tou m pa ka vann li tou, m p ap fè anyen. Paske se nan machin n ap mache vann gaz la de kay an kay, se konsa n te fè l. Mwen te vin kite travay vann gaz lan, kisa m te al fè? Mwen pa t chita. Mwen al achte papye. Papye ijyenik, sa ke nou itilize an Ayiti, nou tout peyi itilize l pou mete nan douch ou, nan banyo w. Mwen te al achte l, mwen vin vann, w achte pake papye an 6 dola 50, w ap li gen 12 anndan l, nou vann chak grenn a 1 dola, w ap fè 5 dola 50 sou li. Te gen mwayen, li te vrèman vann tou. Pou m montre w kote m sòti alabaz. Apre de sa, mwen te vin retounen al travay ankò nan konstriksyon ankò. Plo, mwen vin gen madanm. Lè m vin gen madanm, kounye a la nou vin nan kay ansanm. Pandan m nan konstriksyon ankò, mwen vin pèdi, travay la vin fini, mwen vin pa t kapab kontinye travay ankò. Travay vin pa fasil. Mwen retounen, mwen vann ji kokoye avèk ji tamaren. Kòman m vann yo? Mwen ale achte po. Nou konn achte, mwen konn achte pake po ki gen 400 anndan li. Nou achte po, epi m achte kokoye, m achte tamaren ann Ayiti, nou wè n ap jete ann Ayiti yo. Sa timoun ap voye wòch pou keyi jete yo. Mwen achte liv tamaren isit, vann 1 dola 50, depan de kote w ap achte nan mache piblik. Nan makèt, li vann plis. Nou achte tamaren an, nou mete tamaren an bouyi, li byen bouyi, epi nou blende li. Nou pran ji an. Nou mete l nan po, mete glas nòmalman, kokoye an kon nou fin kale kokoye a, byen kale, nou retire po nwa ki sou li an, graje kokoye a, mete dlo cho, paske si w blende ak dlo frèt, grès lan p ap kite l pase. Nou mete dlo cho epi n blende kokoye a nòmalman, fè bon ji, mete bon esans koko ladan l nòmalman, epi n al vann. Li te gen kòb ladan l. Èske m te konplekse? M pa t konplekse. Byen ke lè m te apèn rantre, m te yon ti kras konplekse, bagay yo pa t osi fasil pou mwen paske m pa t konn fè l, men m te reziye m. Alafen, mwen vin aksepte. Nan limyè wouj, m ap vann. Gen yon lè m te manke mouri nan limyè. Mwen sòti jis la avèk nou pou m esplike nou de pwosesis kote m te pase, etap 2015 ak 2020 pou n kapab fin rive wè ki diferans ki genyen ladan l. Lè w rive nan yon peyi, kisa w dwe fè. M konseye w kontinye gade l, menm si w ta jwenn 5 videyo ki vini nan sans sa, kontinye gade l paske gen anpil leson ladan l. Yon jou dimanch, mwen te legliz ann Ayiti, mwen se te yon moniteur lekòl dominikal, mwen te vin rive isi nan Ekwatè, sitiyasyon lavi vin pèmèt m pa t ka adapte m tou avèk kilti ekwatoryèn nan tou, sa koz mwen te m te kòmanse al legliz, mwen vin pa t al legliz ankò, mwen vin kòmanse ap vann jou dimanch tou. Epi lè w ap vann jou dimanch lan, se jou sa w ap vann. Samdi, dimanch, gen anpil lavant. Yon jou pandan m ap vann nan limyè wouj, epi mwen travèse, pandan m fin, yon fin bay limyè m fin pase, mwen pase avèk yon bouket ki gen nenpòt 10 ji nan men m, yon sèl limyè m vann tout nèt, epi m ap kouri sòti. Pandan m ap sòti, epi gen 3 ran machin ki desann ki prale dwat, gen yon ran k ap vire fè 4 ran, paske ou konnen machin pa kwaze ak machin, men nan premye ran an, dezyèm ran an, twazyèm ran machin nan kanpe ban m pou m pase. M pa sa k ap vini nan katriyèm ran k pral vire a, li pa wè si m ap vini, mwen menm tou m pa wè l tou. Epi m nik travèse. Pandan m travèse, defans machin nan pran m. Pandan l pran m nan, m sèlman gen konesans, m di Jezi sove m. Kòmsi se yon moun ki nik rasanble m, li voye m travèse kapo machin nan, m al tonbe sou yon bit lòt bò, m pa tonbe nan mitan asfalt lan. Epi tout men m kraze nèt, san ap vide nan men m, epi m chita, chofè a tou kanpe tou, li di m, kisa w vle, èske m mèt al lopital ansanm avèk ou, bagay, m di l, ou mèt ale. Poukisa fò m di l mèt ale? Paske mwen antò. Premyèman, mwen pa gen otorizasyon pou m al nan limyè a. Dezyèmman, se te limyè pa l li te ye, m pa t dwe anndan limyè sa a toujou. M pa gen asirans nan peyi an. Mwen ilegal. Kisa m pral fè? Mwen pa t bon tou nan espanyòl tou. M pa t ap gon moun tou ki te ka defann mwen. Mwen di l li mèt ale. Mwen degaje mwen, se Ayisyen nou ye, mwen fè tanpon, bagay mete sou men mwen jiskaske li vin pran. Gen ki moun ki te avè m nan limyè a, m fè plis ke 30 minit, m pa janm al kote yo a, yo pa janm konn sa k pase m nan. Se lè yo vini, se lè sa m konn madanm mwen te avè m lè sa, se lè sa y ap di mwen, bon se sa k te pase ou pa t janm rele nou bagay. M di rete la. Aprè sa, nou, mwen te vin rive yon moman kote bagay yo vin pa t osi yès. M vin di bon, pou m te gen rezidans nan peyi a, se fè pitit oubyen marye avèk yon fanm blanch. Mwen menm m pa t vle l, m pa twò marye ak fanm blanch lan, jan m wè mesye Chili jodi a ki se nwa ki rive Chili ki pran chilyèn, m pa kont nou mesye. M pa kont nou paske chak moun gen opinyon yo, chak moun gen konviksyon nan lavi ki fin pran yon fanm blanch k ap joure medam ayisyèn yo jodi a, k ap di m p ap pran ayisyèn ankò, ayisyèn sesi sesi lòt bò, menm jan tou medam ayisyèn yo fè l tou k ap denigre mesye ayisyen yo. Nan yon sans m ap di nou blan pa konn ret ak moun. Menm si wè gon blan nan men w, l ap ba w lanmou se vre, men jou l ap lage w sou kokoye a w ap frape fò, paske blan 80, 75 pousan blan se divòse, se separe ak papa pitit yo, blan gon sèl bagay ke l bezwen, blan pa ki pou l fè pitit ak 5 papa, d'une manière à ce que lè yo kite avèk nèg sa pou yo fè sa yo rele pansyon alimantè lan, chak mwa pou chak nèg sa yo depoze yon 100 ou 150 dola sou kont yo pou yo. Imajine w si l gen 5 nèg k ap depoze 150 dola chak mwa, li deja gen 750 dola sou kont li chak mwa san l pa travay. Pa rapò de timoun yo, l ap manje, l ap viv. Se konsa blan viv. Si w pa t konn sa, mwen di w sa konsa pou n sispann denigre nasyon parèy nou paske n se Ayisyen. Mwen pa t wè l konsa. Donk mwen te avèk madanm mwen epi mwen vin di bon, de tout fason mwen oblije ale Chili, men m ta prale avan, epi li menm m ap vin rantre li aprè.